Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè n ap gade videyo a. Jodi a nou pote yon nouvo videyo pou ou ki trè enteresan e m panse ke nou tout ap renmen. Kisa li ye? Ebyen, se kòman pou chanje ikon e non aplikasyon ki sou telefòn ou yo. Avan nou kòmanse, n ap mande w pou abòne ak chanèl la, aktive ti klòch la pou pa rate pwochen videyo nou yo. Ou menm ki poko fè sa, pase fè sa pou nou silvouplè. N ap pran yon ti poz, n ap tounen aprè poz la pou n ba w plis detay. Pou nou kòmanse, nou prale sou Play Store. Lè nou rive sou Play Store, nou prale nan ba de rechèch la anlè a. N ap make Nova Launcher. Men l tou ban nou l anlè a. N ap klike l. Lè nou rive la, n ap enstale l. Mwen menm kòm mwen te deja enstale l deja, m ap peze ouvri. Lè m rive la, m ap peze swivan. M ap peze swivan ankò. Epi m ap peze aplike. Lè nou fin fè sa, n ap wè ekran telefòn nou an chanje konplètman. Kounye a la, si nou ta bezwen mete foto nou sou nenpòt ikon nou wè la, nou ta vle mete, pa egzanp, si nou ta vle mete foto nou sou ikon WhatsApp nou, w ap peze l, w ap kite men w sou li, epi ou pral nan ti kreyon sa anlè a, epi w ap klike sou ikon WhatsApp la, epi ou prale nan aplikasyon galeri. Ou prale nan foto, epi w ap chwazi foto ou ta renmen mete a. Pa egzanp, si m ta renmen mete, si m ta vle mete foto sa, men ni foto sa. M klike sou li epi m ap ranje l. Ok. La, m gentan met foto m. Kounya la, si w ta vle mete, si w ta vle chanje non an tou, pou retire WhatsApp la, ou ka met non. Pa egzanp, m ap mete Swadens Joseph. Swadens Joseph. Ok. Kounya, si n ap byen gade la, nou wè foto m monte sou ikon WhatsApp la, a tout non m. Kounya, se sèl ou menm m panse ki ka konnen sa se WhatsApp. Men si n ap byen gade la, men ni. Se konsa pou mete foto sou ikon WhatsApp ou, sou nenpòt ikon nan telefòn. Nou lage, n ap kwaze pou yon lòt videyo. Tchaw!